Bon, si w byen branche, l ap difisil pou w pa tande pale de nouvo trapè sa k ap bat moun. Misye pa rantre nan trap la twò lontan, men tèks li yo epate anpil moun ki renmen trap jiskaske yo gentan menm rele l King Trap la. Kiyès The Plug ye? Kisa k fè siksè misye? Abòne ak chèn sa epi met zòrèy ou alekout pou tande pale de John Tommy Lafont dit The Plug. Avan n kòmanse, nou konnen l difisil anpil pou n jwenn enfòmasyon konplè sou atis ayisyen yo. Men kanmenm, nou rive jwenn kèk enfòmasyon enteresan ki ka fè n pi byen konn atis sa. The Plug fèt jou ki te 4 novanm 2000 lan nan Tiyojo nan Pòtoprens. Timoun avan è la, yo mesye k gen tout vibe sa yo. The Plug sanble leve nan fanmi ki te yon jan divize, paske li di li te leve ak papa l ki te pran swen l depi tou piti rive jis kounya, men l toujou gen opòtinite pou l pale ak manman l, pou l wè l, pou l al lakay li, men se papa l li plis renmen e se avè l li plis abitye. Nou pa vrèman konn kòman mwayen ekonomik lan te ye, men The Plug rive nan reto. Anfèt, li chwazi kanpe etid klasik li nan reto. Men avan sa, li te pase plizyè lekòl, tankou Claire Benoît kote l te fè etid primè, Simone de Beauvoir ak Vision Continentale. Si w te pase youn nan lekòl sa yo, sètènman w te rankontre ak The Plug. Bon, nou pa vrèman konn kilè The Plug rantre nan mizik, men nou konnen l te rantre trè bonè. Li ta pral rekòd premye mizik li ki se Touchdown an 2014, kote l te featuring ak DJ Yankees ak OG Kush. An 2014 wi, sa vle di l te gen 14 an! Waw! Li te rekòd plizyè lòt mizik apre sa, men ki pa t fè gwo siksè. Men se te Tòkèt la, chay la dèyè. Yo ta pral vrèman wè potansyèl misye an out 2019 aprè hit No Kòmandman an, kote l te featuring ak plizyè lòt atis nan staff li. No kòmandman, kòmandan, apa w ap moutre m kòman w dan. M s on black k ap tri, madanm ou trete m kòman. Aprè hit sa, tout moun te ka wè misye fè bagay yo yon lòt jan, li pa trap menm jan ak trapè ki la deja yo, e l gen pwòp stil pa l. E se aprè mizik sa, anpil je te vin brake sou misye. Li te kòmanse resevwa anpil apèl pou l featuring, pou pwogram, men li still rete ak staff li te kòmanse a. The Plug ta pral pran yon lòt level ak track Majesty a, ki te sòti an septanm 2020, e hit la te pou bon. Wè, trete m tankou wa, lè m ap pase met tapi nan koulwa. Lwa, lwa, m vle nou danse, sote ponpe tankou nou te gen lwa. Met sa nan memwa n, men pò tankou chaplè ki nan kou mòn. God is good! Tout pwogram, nan tout bal, se mizik misye yo ki t ap woule. Bon, se vre l te featuring ak plizyè lòt nèg nan mizik li yo, men sanble se pati misye chante yo yo te plis renmen. An novanm 2020, The Plug ta pral sòti track Drug Dealer a. E mizik sa ta pral mete misye pami les grands. Se bitch k ap kontwole nou money machine. Full drug nigga yo di medic. Tou blanch nigga tankou Madrid. Nou vle fè sa lòk vas-y ma pute. Fòmasyon free gade taktik nou chè. W ap di m speed it up m pa sou pousyè. Gon cartel sauce. Trete m tankou wa m pa pè sauce. Apre sa, The Plug te sòti plizyè lòt track pou kò l ki te fè siksè, tankou Back at It, Who Dis Nigga ak Jackpot. Donk li pwouve aklè li rèd ni lè l nan yon staff, ni lè l pou kò l. Bon, sa s on news m pa t ap ka pase sou li. M sèten nou tande pale de bif sa deja ant Kolonèl ak The Plug. Nou pa vrèman konn sa k te mennen bif sa, men anpil move pawòl te di ak anpil move jès te fèt nan live sa. Wi, an live wi nèg yo t ap bif la mesye. Bon, antouka, sa k enterese nou la a se kòman moun yo te reyaji nan kòmantè yo anba live sa. Si n al gad videyo sa, nou ka wè pifò moun te pran pou The Plug e yo di Kolonèl pa ka kanpe anfas misye. Donk, nou ka konprann piti a rèd anpil e l rive sou anpil moun. Bon, nou konnen ou mèt sa w te ye a, ou pa ka pa jwenn kritik. Dayè, misye di sa nan youn nan mizik li yo. Ki tit pou ta genyen, pou pa ta jwenn kritik? Trap and destroy, sa se kilti, se pou. Pa manke pa gen kritik sou The Plug. M wè anpil moun ki kritike fason misye trap la. M vle di, fason l melanje kreyòl ak anglè, sa vin fè ou pa ka konprann youn nan sa l ap di yo. Bon, mwen menm pèsonèlman, m rive konprann kèk ti bagay. Fè m konnen si w konprann tou. Yon lòt kritik, se ke yo di misye fimen twòp, sa ki fè l pèdi kontwòl tèt li. Menm gen nan emisyon misye t ale, li te mande 10 minit pou l al nan twalèt, epoutan se fimen l t al fimen pandan tan sa a. Donk, nou ka konprann misye vrèman adikte, e se pa tout moun ki renmen sa. Yo kritike misye tou pou pil tatou l fè sou kò l yo rive jis nan figi l. Men fanatik li yo kontinye defann li e yo kontinye sipòte l pi rèd. Bon, jiskaprezan gen anpil bagay nou ka atann de The Plug. Li jèn, li gen tèt e l chaje vibe. Di m nan kòmantè yo sa w panse de atis sa. Pa bliye kite yon gwo gwo pous ble anba videyo sa si w te apresye l. Epi abòne. E m ap ban nou randevou byen rapid pou yon lòt videyo. Tchaw!